Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan antre lakay ou nan moman sa pou kapab pote ba ou emisyon sa, yon emisyon espesyal ki konsakre ak yon sitiyasyon vrèman, vrèman katastwofik. E jan m te pwomèt nou sa, m te pwomèt nou ke n ap fè yon emisyon sou kesyon sila. Pwomès se dèt, ebyen, jodi a la a, nou deside antre nan estidyo jisteman pou kapab fè emisyon sa. Bon, avan m kòmanse, m ap mande mouche Leta, silvouplè, sanble zòrèy tout moun tande a, ou pa tande ladan l. Tanpri souple, si w tande yon lòt kote, eseye lave lòt kote a pou w ka tande byen e pou w kapab pran desizyon ki enpòtan pou kò li la. Paske m pa ka konprann lè yon moun ou di ou fè pati Leta a epi ou pa travay jisteman pou w kapab ede sila yo ki nan sitiyasyon difisil. Moun ki Sendomeng yo, mwen rive sou nou. Moun ki Chili yo, mwen rive sou nou. Moun ki Meksik yo, mwen rive sou nou. E Ayisyen ki enpe partou atravè lemond, ki petèt ap jwenn mwens traka, ebyen, mwen rive sou nou tou e m ap mande nou pou nou fè mesaj sa a pase, sa vle di voye lyen an bay tout Ayisyen, tout zanmi w ki nan mond lan, pou li kapab abone e pou li kapab tande tou. Paske jodi a la li enpòtan pou n pale avèk Leta. Kondisyon lavi Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn nan moman n ap pale la a, se yon bagay katastwofik. Vrèman katastwofik paske jodi a la, m gen enpresyon fòk Leta tande sa moun ap di. Ann di ke kowonaviris lan li prente atravè lemond, li potko rive an Repiblik Dominikèn, men kèlkeswa jan sa ye fò n di ke se yon gwo peyi, men atansyon, nan peyi sa a, genyen plizyè milye Ayisyen k ap viv, pou n pa menm di milyon moun sa yo ap viv nan peyi sa. Men, èske n konnen gen anpil Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ki jiskaprezan pa gen papye? Èske n konnen jounen jodi a la a, anpil Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, moun sa yo se fatra y ap manje? Yo pa gen anyen yo ka jwenn nan men Leta, paske moun yo pa gen papye, yo pa ka jwenn èd, yo pa ka jwenn anyen. E menm dèfwa moun ki legal an Repiblik Dominikèn, ti lajan yo fini, yo pa ka sòti, yo pa ka fè anyen. Donk konfinman an ap touye Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Leta fò w tande. Jounen jodi a, mwen genyen anpil Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ki voye mesaj ban mwen. E mèsi anpil paske nou deside e di men ki pwoblèm n ap fè fas. Sò nou vrèman difisil. E yon moun k ap tande emisyon sa a, si w se Ayisyen, m gen enpresyon fò dlo ta koule sot nan je w. Gen yon gwoup Ayisyen ki fèmen anndan yon kay ki prèske fè 8 jou wi. Yo pa jwenn anyen non. Genyen nan yo, lè nèg yo fèmen yon kote piske fòk yo gen kach ne pou yo sòti nan lari a. Mezanmi yon sèl kach ne sèvi pou nenpòt 6 moun wi. Lè nèg sa a fè yon ti sòti li bay lòt la kach ne a. Lè lòt la sòti li bay li. Alò n konprann se konsa n ap kite yon pèp peri nan lòt peyi. Nou pa konn gad lòt peyi kòman yo fonksyone. Menm lè yo pa kapab, yo mizerab se vre. Men souverènte yo enpòtan, vizaj yo enpòtan, imaj yo enpòtan. Alò nou ta gen yon ameriken, yon grenn ameriken sèlman ki ta nan sitiyasyon difisil nan peyi Lachin. Atò yo pa t ap fè yon jan yo voye l vini kanmenm? Yo pa t ap frete yon avyon pou yo al pran l? M gen enpresyon se sèl nasyon k pa sansib pou nasyon parèy li wi, lè n ap pale de Leta. Non, se pa nòmal. Ayisyen yo pa bon. Ayisyen yo pa ka manje lòt bò a mezanmi. Yo pa jwenn dlo pou yo bwè. Yo pa jwenn anyen. Epi, le pire dans tout ça c'est que lapolis ap bat yo. Lè y ap bay èd yo pa ka pwoche. Gen moun ki pa gen papye, yo pa ka vin pran èd la. Anben kounye a la sa w di? Sa w di pou yo fè? Touye tèt yo lòt bò a? Sa vle di, donk, ou te kite yo pou yo ale lòt bò a san papye. Donk, jounen jodi a, si yo mouri sa pa gade w. Non! Le président de la République, le premier ministre, Le ministre des affaires étrangères, minis ayisyen k ap viv aletranje, minis enteryè, mesye fò n fon bagay. Nou pa ka kite ayisyen yo ap mouri an Repiblik Dominikèn. Sa vle di se sèl nasyon ki neglije lòt nasyon l nan lòt peyi, nasyon pa l nan lòt peyi pandan kowonaviris la wi. Ameriken yo, se yo menm ki te premye rapatriye e nasyon yo wi ki te an Chin, ameriken ki te an Chin. Tout nasyon ki gen pwoblèm nan lòt peyi lè konfinman an di, yo oblije, peyi a oblije voye chèche yo. Fwontyè fèmen se vre, Men si gon deal ant leta avèk leta ayisyen ak leta dominiken, m panse ke ayisyen sa yo kapab vini. E yo deside vini, yo pa deside rete paske si yo rete, se grangou k ap touye yo, se lapolis k ap kraze zo yo, se vòlè k ap fini avèk yo. Bon, kòman w ta fè konprann Ayisyen ki lòt bò a di yo pa konn sa pou yo fè ankò? Èske se vòlè pou y al vòlè pou yo tou touye yo? An kòmsi kounye a la, n ap kite Ayisyen yo ap mouri grangou, pwoblèm sante, n ap kite yo peri lòt bò a, epi lè yo fon w bagay ki pa kadre ak lalwa, Dominiken, Leta dominiken ba w. Yo ba yo bal nan tèt epi kounye a yo mete yo nan lis moun ki mouri nan kowona. Se sa n ap tann. Epi kounye a la ban m di nou, prezidan peyi a Jovenel Moïse, premye minis Joseph Jouthe, lòt minis yo, nou toujou ap bat lestomak nou, nou n ap batay pou kowona. N ap batay kont kowona. Se sa. N ap batay kont kowona epi n ap kite tout moun mouri. A non, m pa ka konprann sa. Nou gen lajan. Si nou pa deside fè sa, m gen enpresyon pito se sitwayen ki gen bon kè pa bò isi ki mande leta pou ba yo de twa bis la, ya mete gaz, ya al pran Ayisyen yo k ap mouri an Repiblik Dominikèn. M t ap gade yon live Fernando Estime ki pa sispann pale sou kesyon sa. Mèsi anpil Fernando Estime le fèt ke ou pa janm bliye Ayisyen yo k ap soufri an Repiblik Dominikèn. An kòmsi kounya la, monchè, se pa evidan. E pandan moun y ap soufri a, nan sitiyasyon sa a, gen yon malfra, yon mechan ki voye yon voice ki di ke Leta ayisyen ap pran an chaj moun yo, yo mèt vini devan konsila a pou yo kapab pran an chaj yo. Ann tande yon ti bout nan voice sa a. Sans oublier, non pa nou se Junior Charles Henry Joseph, e nou se direktè jeneral de anbasad ayisyen e nan Repiblik Dominikèn nan. Donk, chè kolaboratè, chè panelis, chè konfrè, bon, nòmalman jodi an, aprè rankont prezidan Jovenel Moïse avèk prezidan ameriken an, bon, yo te ba nou opòtinite pou ke nou te kapab fè yon rasanbleman dè Ayisyen ki twouve yo nan Repiblik Dominikèn nan, ki ap viv yon sitiyasyon mizerab e ki twouve yo nan yon eta malere. Donk, jodi an, nou pwovoke yon grand rankont avèk tout Ayisyen whatever kote ou ye a. Pou moun ki Santiago, w ap retwouve nou nan anbasad e Ayisyen ki twouve li Villa Olga. E pou moun ki kapital yo, w ap chèche konnen kote anbasad la ye pou kapab vini nan rankont demen lendi an. Donk, n ap tann tout Ayisyen, depandamman de andwa kote w ap viv la, nan rejyon kote ou ye an, w ap chèche jwenn kote ki genyen anbasad ayisyen an pou tout Ayisyen vini, yon fason sa ki ka jwenn lajan, sa ki ka jwenn manje, e sa ki gen bezwen pou al lakay yo tou. Epi n ap di tout moun kisa pou fè. Bon, se pa mechan ou mechan? Lè ou fin di yon bagay konsa, epi nan demen si Dye ve, yon reprezantan nan anbasad la, m kwè anbasadè Yves Rody Jean, li kouri demanti enfòmasyon sa paske moun yo te al pote boure. Gade pou wè jan moun yo t ap pote boure devan anbasad paske sitiyasyon yo pa bon, yo konnen leta t ap vin fè kichòy pou yo. Hein? Ann tande yon ti bout nan voice sila. M ap di tout moun pa koute vye mesaj sa a. Pa gen direktè jeneral nan anbasad la. Anbasad la fèmen pou piblik la. Li p ap fè reyinyon e li pa gen dwa fè reyinyon toutotan otorite dominikèn yo pa otorize aktivite yo reprann nan peyi a. Anbasad la mande tout Ayisyen respekte konsiy gouvènman dominiken an ak anbasad la pase yo. Men nimewo ijans nou ka rele anbasad la. 809 686 71 15, ekstansyon 0 oubyen 221, de 9 è a 2 zè. Oubyen nou ka rele nan selilè sa yo, 829 222 19 80, 829 222 19 84, 829 222 19 91. Nimewo ijans konsila Santiago a se 809 671 45 26. Pou Igwe, nimewo ijans konsila a se 829 572 91 82, 809 953 34 20, 809 746 07 81, 809 746 07 82. Pou Barahona, nimewo ijans lan se 829 985 42 17, 829 690 52 76, 809 485 62 12. Pou konsila Dayabonn nan, se 809 759 00 76, 809 399 15 95. Se anbasadè nou, Yves Rody Jean, ki voye mesaj sa pou nou. Mèsi bokou. Donk nou konprann byen ke sitiyasyon ayisyen sa yo pa bon ditou. Lè w ap gade yon seri de peyi ki òganize, pa egzanp ou wè la Ozetazini, anpil moun deja o chomaj. Menm si se yon chomaj teknik paske aprè pasaj kowona a, donk pral genyen de veritab plan masif sou kesyon ekonomi an ki pran pou kapab redrese sitiyasyon ekonomik peyi sa a. Menm si Ayiti li menm, bon, li p ap kapab fè anyen. Repiblik Dominikèn l ap ka fè l tou. Men kòman w konprann ke jounen jodi a lè Etazini di 70 milyon chèk ap printe la pou kapab bay moun ki nan bezwen, pou 70 milyon moun anviwon, lè Sendomeng chwazi fè yon kichòy konsa, ou panse ke kòmsi Ayisyen ki lòt bò yo se yo k pral jwenn? Non! Priyorite o Dominiken dabò! Paske nou menm, gen anpil moun ki lòt bò a k pa gen papye, gen anpil moun itilite yo se al koupe kann, men jounen jodi a la Dominiken pa bezwen nou, paske yo nan sitiyasyon se yo menm ki pou sove tèt yo. Èske n konprann? Donk, nou pa ka chita ap gade yon sitiyasyon k ap anpire nan men nou konsa. Leta ayisyen, fòk ou fè prèv de responsab. Sa vle di nou nik kite bagay la prale konsa epi, bon, se kòmsi ryen netè, epi moun yo ap mouri lòt bò a. Mwen menm moun yo rele m anpil, moun yo pale avèk mwen, e mwen menm, mwen ba nou mesaj sa a. Se pa chita ap planifye kòman nou pral vòlè lajan, kòman nou pral fè kòripsyon, kòman nou pral file anpil biyè nan pòch nou pou nou vin pi gran nèg sou non moun ki fè kowona, alòske pèp la nan grangou, moun ki lòt bò yo ap soufri, ap pase mizè lakay blan an. M ap gade pou m wè mesye lè yo arete Ayisyen yo lòt bò, kòman y ap maltirize yo, kòman y ap malmennen yo. Kòmsi nou pa gen vizaj, nou pa konprann anyen. Kot sa n pa ka fè la a Leta? Pran de twa bis la, mete gaz, mande otorite dominikèn pou kapab ouvè fwontyè a pou ou pou de twa zèdtan, epi w al pran Ayisyen ki lòt bò yo, moun ki bezwen vini yo, moun ki nan sitiyasyon difisil yo, moun k ap manje fatra lòt bò a. Mesye, ban m di nou yon bagay, mwen m konn fache. E lè m fache, m gen enpresyon ke m pa fè sa n ta kapab rele ekonomi de pawòl pou ankenn nèg isi. Paske lè yon nèg moute nan Leta, se vòlè ou vin vòlè. Pa bliye gen yon pèp ki te vote w, paske tout moun sa yo ki an Repiblik Dominikèn, dèfwa, lè gen eleksyon, yo konn antre vin vote vakabon pa bò isi. Epi nou menm jodi a la, nou pa tande yo, nou pa wè yo, yo pa pale. E se kòmsi nou pa tande vwa yo, e tande n pa tande. Bon, kounye a la nou pral envite w tande kèk reyaksyon avèk sèten Ayisyen ki mande Leta ayisyen fòk li fè kichòy nan sitiyasyon sila. Entèvyou ap fèt an kreyòl. Entèvyou ap fèt an kreyòl. E m ap voye fè entèvyou sa pou tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. En español, yo no sé. Él es en español, yo voy a hacer en creol, pa ke escucha pa allá, porque hay mucho ellos allá que no hablan español. Ayisyen nan yon mizè isit, y ap pase mizè isit, yo pa gen sekou, pèsonn k ap ede yo, prezidan isi an bay manje, se pa Ayisyen y ap bay manje. Entonces, se kòman sa? Nou vle yon lidè ki pou kanpe avèk Ayisyen yo, lè Ayisyen yo gen yon pwoblèm. Isi an la gen anpil Ayisyen isi an ki vin avèk malèt yo isi an la. Dominiken ap mete yo deyò. Yo pa ka peye kay, yo gen pitit, yo gen madanm, yo pa gen moun ki pou ede yo. 2 mwa peyi ouvè, fèmen, yo pa gen okenn moun ki pou ede yo, pa gen kòb. Dominiken ap mete yo deyò, ap maltrete yo, ba yo kou, mete yo deyò. Yo jwenn yon mesaj sou telefòn yo, anbasad ap bay lajan. Anbasad ap bay lajan, yo ap bay manje. Yo vin la maten an la, gen anpil Ayisyen sot lòt kote, anpil kote yo soti, yo pa gen kòb pase yo vin la. Yo gen madanm, yo gen pitit. Mwen menm prezidan an, prezidan Ayiti an, m bezwen w di yon mo avèk Ayisyen yo. M bezwen w di yon mo pase nèg anbasad sa yo la, yo pa vin di n anyen isi an. Nosotros está aquí, aquí este país, nosotros pagamos un visa de 200 dólares, 250 dólares, llega a este país. Entonces nosotros está trancado este país, entonces nosotros quiere oír la voz de representante de nosotros, de la embajada, para saber cómo puede ayudar a nosotros. Yo tengo cuatro familias para mantener. Y yo no puede trabajar. Nosotros está viviendo una situación muy difícil. Entonces yo tengo que pagar la casa, yo tengo que mantener mi familia, está muriendo de hambre. Si es este favor, que lo haga cualquier gobierno, el gobierno de Haití o el gobierno de Santo Domingo. Ok, kounye a la, sa nou pral fè, nou pral transfere lyen sa a bay tout Ayisyen ki nan sitiyasyon difisil, tout Ayisyen ki atravè lemond. E nou mande pou tout moun abone tou. E deja nouvèl la gentan rive nan zòrèy otorite yo. E nou panse ke mesye yo, omwen, ya montre yo gen nen nan figi yo, ya va fè kichòy. E n ap mande chak grenn Ayisyen ki nan mond lan, ki nan difikilte, patikilyèman sila yo ki an Repiblik Dominikèn, voye voice ban mwen nan nimewo sa a m pral ba nou la a, ki se 33 26 64 20, paske lè yo tande kri nou, li pi enpòtan toujou. Donk, moun, si nou vle nou kab voye videyo, fè videyo tèt nou, kote nou ye a, nan sitiyasyon difisil lan, pou Leta ka wè ak de grenn nawèl, m ap tann tout sou WhatsApp nan nimewo 33 26 64 20. E ban m reprann, epi pa bliye se 509 pou nou mete devan li, 509 33 26 64 20. Voye voice, voye imaj pou Leta wè, Leta de grenn gòch sa a pou l wè kòman Ayisyen yo ap viv lòt bò a, kòman Ayisyen yo nan sitiyasyon difisil. E m sipoze reyalize yon dezyèm emisyon ak voice sa yo, ak videyo sa yo nou pral voye ban mwen, yon mannyè pou n kapab di mouche Leta, il faut faire quelque chose e se mentnan. Ok! Bon, m te trè kontan avèk nou pou n te kapab pataje ti moman sa a. Yon moman de tristès kanmenm, paske lè m wè yon frè m ap soufri nan lòt peyi, lè m wè yon frè m pa ka manje li nan lòt peyi, epoutan l t al chache yon lavi miyò, ebyen, sa fè m mal davantaj e m ap mande ankò yon fwa pou mesye ki gen jenewozite pa bò isi yo, pou yo fè kichòy pou pèp ayisyen an ki nan grangou, ki pa ka bwè dlo, k ap pase mizè, y ap matirize an Repiblik Dominikèn. Mèsi anpil nou menm ki te sou chèn Obsesyon Prod lan, e m swete pou nou kapab fè plis moun abone epi kòmante pou mechan yo kapab wè e tande an menm tan yon mannyè pou yo kapab aji. Ale la fami, on se quitte et on se dit à plus.